Mikwo pa w la pa bon, Widiana. Konbyen moun ou retire pou pwojè sa? Pou pwojè Le Raymond. Vwa pa parèt. Eskize timoun, n ap pran ti pasyans pou mwen, pou n kapab finalize avèk medya epi pou n ka kontinye. Plis eksplikasyon sou sa. Ou konnen mwen menm se ti touch pa m mwen mete, DG a ki ekri pwojè a. Men mwen menm mwen mete ti touch pa m. Non, ebyen kòm gen anpil moun ki te la nan casting nan, ki pase. DG. SMP, silans. Fèmen djòl. E ou menm, sa ou fè la, bouda w? Ok, Tabita kote w, Tabita. Ok, ann ale, ann avanse. Tabita m bezwen w la. Kote w Tabita? Tabita fè m wè w, fè m wè w, fè m wè w. Tabita fè m wè w, aktris pa m, bon bagay. Anpil love pou ou. Tabita, ou se youn nan aktris ki pou Le Raymond. E Jèn Star Magazine ta renmen tande de ti mo nan bouch ou. M ap ba w mikwo a. M ap ba w ti rele yo. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ok. E m te wè w la nan casting nan, m te wè kòman tout bagay te ye, te gen anpil presyon, e kè w t ap sote. Epi aprè sa yo rele w di w bon nan casting nan, kòman sa rive sou ou? M te vrèman kontan de sa. Paske m te chita lakay mwen, m te chita lakay mwen. Pandan m chita lakay mwen, yo te di ke yo pral bay rezilta yo. Gen moun ki te gentan fè tèt moun cho, ki te gentan di ke m p ap bon, m p ap bon. Men m kwè nan tèt mwen, m te vini pou m te bon. E m panse ke m te byen jwe. M te just fokis nan telefòn mwen, lè moun lakay mwen ap pale avè m, m di kite m trankil, m ap tann rezilta yo. M kòmanse tande non, m tande non. M rete m ap di, oh my God, m poko janm ka tande non m. Lè m resi tande non pa m nan, m vole way! Yo mande m sa m genyen, m di m bon, m bon. Epi tou m rele zanmi sa, Berno Mardi, m di Berno m bon wi, m bon wi. Li di mwen m poko bon non, m ap tann toujou. Apre sa m tande Berno. Berno rele m, li di m bon wi, m di wow, moun La Romana yo m fyè de nou paske nou tout nèt ap genyen. Apre sa m tande poum, Mirlou, Mirlène Noël, m tande l genyen, m kontan nèt lè m tande sa, m di wow Mirlou genyen, nou pa t ale pou granmesi vrèman. Apre sa m tande Darline Petit Frère, m tande l genyen ankò, m rele anmwe. Bon, m vrèman kontan paske nou travay pou sa. Nou travay pou sa. Byen ke nou poko fè it nan sinema, men m panse ke n ap fè l kanmenm. Paske nou fè anpil efò, nou toujou fè bagay sa yo bò lakay nou. Nou toujou gen anpil staff. Depi w wè n ap pale de La Romana, gon ti feyton, yo p ap pa jwenn youn nan nou kanmenm. Yo gen dwa pa jwenn nou tout, men y ap jwenn youn nan nou kanmenm. Anfen, m pa gen mo pou m di. E m te gen sa nan objektif mwen, m te deja konnen, m te panse depi Widiana vin isit, m t ap toujou patisipe. Lòt moun yo t ap fè casting yo just pa enterese m paske moun mwen renmen an se Widiana e m p ap janm pa renmen l. E menm si m pa t bon nan casting nan m t ap toujou renmen Widiana, m t ap toujou sipòte l jan ke m kapab. Lè l lage yon bagay m t ap toujou pataje l tou sa. Anfen, m vrèman kontan, m pa gen mo pou m remèsye w Widiana paske w ban m opòtinite a. Men m panse sinema, ou se premye moun kòmsi k pran sinema pote ale nan salon lakay ou a wi. E lè casting nan, m te filme paske mwen m pa gen rezèv. Depi m vini, depi kamera m ouvè nenpòt sa m pran, m ap pote l ale. Kòman mari w te resevwa kòmsi sa k t ap fèt nan casting nan, jan bagay yo te ye a? Mari m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa paske nou kòmanse sa depi lakay mwen. Paske nou te gen ti pwodiksyon pa nou antre nou. Lakay mwen toujou gen tounaj, toujou gen pakèt moun lakay mwen, toujou dimanch lè yo la. Toujou gen anpil moun lakay mwen, mari m alèz nan sa. Li te antre, m te antre l nan sinema tou. Mwen te antre l, sa te vin banm pwoblèm, mwen just kite mari m. Li bay vag, li di m ke l ap banm èd pou m vini nan pa Widiana. L ap banm èd, l ap ede m nan tout bagay. Li t ap vini tou paske l vle rekonèt Widiana. Li di non m p ap ka vini, poutèt travay mwen, ou mèt ale, m ap ba w èd pou nenpòt bagay la. Bon bagay, mèsi anpil Tabitha. E ann pran ti piti sa bi, ann pran, ann pran. Talè, m ap vin jwenn ou, m ap vin jwenn ou Widiana. Ou te gen anpil rèv pou w te vin yon aktris. Jodi w aktris. Pale avè m. Retire linèt la, ann gade kamera a. Ok. M vrèman kontan paske lè yo di m bon, m kriye, m rele Tayoli, li kriye. M kriye anpil paske gen anpil moun ki te ap di, m te di w sa deja, ki te di non, ou p ap bay, ou p ap bagay, anpil moun ti frè m, ki konnen m bon. M rele Tabitha, m rele yon gran sè m ki toujou la pou mwen, ki te ban m kòb pou m te vin enskri nan casting nan. Li di m nenpòt bagay ou bezwen, m ap ba ou li. Bon bagay, mèsi anpil. Ann ale kounye a sou DG a non. DG a, m wè DG a toujou poze l an DG. DG, èske w se yon bon DG? Bon DG, kesyon sa, m pa oblije reponn li non. Poze tout moun ki la, èske m se yon bon DG? Èske m se bon DG? Èske m se bon DG? konsa, e se konsa, se konsa. DG a, nou gen bagay nou pral pale. Bon, n ap gen bagay pou nou pale, men non, e pa kounye a, paske DG a gon jan pou nou pale a DG a, gen bagay pou nou fè a DG a. Mwen si n ap envite w DG, ou menm, pale m de ou non. Maestro Sempi. Maestro Sempi pa yon jwèt. Alèz. Nou gen Widiana. Alèz. Nou gen Widji. Widji, Widiana, Widiana, oh, padon. Wilgens, Widiana, tande. Wilgens e Widiana. Li renmen m wi, li renmen m. Ok, ban m di nou. N ap trè serye. Otomatikman la, nou fè Le Remords, best movie de l'année. Èske Le Remords e best movie de l'année? Yes! Talè, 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 nou nan manti. Le Remords poko sòti, nou nan manti. Non, nou kwè nan tèt nou. Nou kwè nan tèt nou. Nou kwè nan tèt nou. Li deja konnen. Non, nou santi, nou santi sa pral vini. Nou santi sa pral vini. Alèz, nou fyè, nou fyè, nou fyè. Nou fyè de tèt nou. Nou fyè e nou kwè. Yeah, nou fyè, nou kwè. Non, definitivman, fanatik Widiana yo, tout moun k ap kolabore avèk Widiana, se moun kòmsi ki kwè nan li. Bon, m pa ka fè sa paske li gen anpil talan tou. Nini, m bezwen w la. Nini, Nini. Nini. Nini, avanse. Nini, avanse. Epi talè, talè, ban m fon bagay. Wè, Nancy, ou la, menm si demi bò, mwen fè sa, yo papa. Mwen fè kòm. Nini, oh, Melodies TV! My love, ban mwen kale cheri. My love. Nini, m anvi w pale, paske yo konnen m fyè de ou. E Charly, non m pa ka di Charly, m ka di Jane Star Magazine. Ou te wè moun sa, wi, pa vre? Bon bagay, bon bagay. Yes, ebyen cheri, men vin fon ti pale avèk pèp Charly an. Fon ti pale avè yo. Bonswa tout moun, non pa m se Jude Nini. Jude Nini. Sa nou vle m di ankò? Non! Ban m ede l, ban m ede l. Li tou kòmanse pèfòme. Widiana lanse yon nouvo pwojè, ou fè pati de ekip la, m pa konn si se aktris ke w ye. Kòman ou twouve debi a ke Widiana li menm li pwopoze moun sa yo pou yo patisipe ansanm avèk li? Kòman ou twouve debi a e ou menm kòman ou mete w pou kapab avanse ansanm avèk pwojè a? Bon, mwen menm se premye eksperyans mwen, ok, lè m te tande casting nan, m patisipe, epi mwen jwe, depi menm jou a, e Widiana di, yo, Djed, 100% valide. Se sèlman grenn moun yo te bay rezilta menm jou a. M te vrèman retwouve m, mwen te satisfè de casting nan, ok. So, jiska prezan, n ap frape bon, m pa konnen pou pi devan. Bon, e èske ou prè ale pou ale odela ansanm avèk pwojè a? Pa bliye, e pandan ke ou wè tout bagay yo kòmanse byen fasil la, gen obstak devan, gen kritik, gen pwoblèm ki pral genyen. Men kounye a, èske ou menm ou prè pou simonte, ou kapab wè egzanp lan deja ansanm avèk Widiana, èske ou prè pou franchi baryè sa yo? Bon, pou kritik lan li menm, m pa nwi pou li. San kritik ou pa ka avanse. Ou wè sa m di, fòk ou jwenn kritik pou avanse. Ban m yon moun ki pa t pase casting lan, ki pa t bon. Men èske pwojè Le Remords la se premye pwojè oubyen ou abitye jwe nan lòt pwojè? Se premye pwojè. M abitye a patisipe nan lòt pwojè deja, men se youn nan gwo pwojè paske Widiana li menm li gentan fè non l deja, ou wè sa m di w, so m kapab di sa. Ok, talè. Widiana, e konbyen aktè oubyen konbyen aktris prensipal ki deja byen? E ap gen plizyè, ou pa ka enimere. Men èske li menm l ap figire nan aktris? Wi. Wi, m ap pale sou li. Ou mèt lage. Men sa vle di ou deja gen youn nan aktris prensipal yo ki ansanm avèk ou. Wi, m renmen l anpil paske m renmen moun ki gen talan. M pale nan mikwo a paske w ap fè vwa m pa byen sòti. M renmen moun ki gen talan. Wè m te fache avè l sou plato a wi, lè m t ap pase casting nan. Tout moun ka wè sa, m t ap paske m te live. Men aprè sa, bon manti l fè m damou l. Mezanmi, lè m di damou a, m konnen nou, m konnen n ap panse nan sans kontrè, men m damou l paske l gen talan. M renmen moun ki gen talan. E Alcide! Alcide! Avanse, avanse. E Charly, ou te mande m yon moun ki pa t bon. Charly, ou te mande m. E wi, Charly mande m yon moun ki pa t bon nan casting nan. Widiana, talè. M wè majorite moun ke w prezante yo se fi. Men apa DG, kòmsi pa gen aktè kòmsi moun kòmsi menm jan ou gen konfyans nan demwazèl sa, èske pa gen aktè la tou? Èske pa gen aktè kòmsi ou fè konfyans pou di ke sa son aktè m retwouve, m jwenn mwen nan li, sa vle di son moun ki depi avans li deja la ansanm avèk nou? Wi, gen wi, men mwen fin Alcide, n ap fini avèk Alcide, aprè sa n ap genyen Alcide. E sa se youn nan moun, avanse, avanse. Sa se youn nan moun ki te pase casting nan, ki pa t bon. Li pa t bon, li pa t valide. Alcide. E se sa Charly mande m, yon moun ki te pase casting nan ki pa t valide. Men li nan team Widiana, li la avèk nou. E n ap fòme l, l ap patisipe nan lòt pwojè Widiana ap gen pou l fè. N ap ba l fon ti pale. Banm, banm, banm. Ok. Etan done ke casting nan te fèt e ou pa t valide e ou pa t figire kòmsi nan moun yo te chwazi yo, lè w te resevwa nouvèl la, kòman sa te frape w? Sa te vrèman deranje m paske pandan ke m t ap vin nan casting nan, bon, yo te priye pou m pran telefòn mwen ak tout kòb m te gen sou mwen tou sa. Lè ke m aprann ke m pa reyisi, m di kèt mesye, pou m fè tout defisi sa epi tou pou m pa reyisi nan casting nan. Annapre, m vin ap li yon mesaj sou gwoup la epi m fè konsa. Sèlman kas e Alcide m ap pran. Waw, kè m vrèman kontan. M di, oh mèsi Bondye. M pa retounen e m pa egri. M vrèman santi m kontan paske m pa rive. M renmen sa anpil. Se te rèv mwen sa, ok? Prete m, prete m, Lensky, prete m. E, vin ba l, vin ba l. Ann ale. Ou vin nan casting nan, ou gen anpil talan. Ou vrèman gen anpil talan. Epi lè w gade wè Widiana ap bay rezilta, li gen lè li di w pa bon nan casting nan. Èske w pa santi Widiana gen yon bagay ti sou li? Yon bagay tè atè, yon bagay l ap bòykote jèn. E m te santi m pa t vrèman ak byen. M te santi m pa t ak byen. Ah, ou te Rezon, wi, m vrèman santi m pa t ak byen pou rezon, paske lè l te rele m, lè m parèt, sa l te di m fè a, e pa li m fè, paske m t ap panse ak telefòn mwen. Imajine, telefòn mwen pèdi avèk chanèl YouTube mwen, e paj mwen Facebook mwen gen 16 000 abòne sou li, m ap panse avèk tout sa. E pa sèlman mwen menm, mwen menm avèk li, telefòn nan pèdi. Brèf, m t ap panse ak sa. E aprè m te pale avè l, m di l m pa t vrèman, e m pa t vrèman pare. M pa vle, m pa konn sa m vle non. M ka jwe cheri, m ka jwe, ok. E, men vrèman li pran, m santi m pa t vrèman, e pa egrèt ditou, pa egrèt. E m pami lang, m ap toujou avè l, dakò? Men kounye a la, fè pati de staff sa, kisa w reprezante nan staff la, si w pa youn nan moun kòmsi ki bon e pou w al patisipe nan pwojè sa, èske kòmsi ou espere patisipe nan lòt pwojè k ap vini oubyen nan kèk koumetraj? Bon, m pa gen pwoblèm. La, kote l vle vini, m mete l, dakò? M pa gen pwoblèm, dakò, Widiana? Wi, wi. Mete m nan pwojè k ap vini, m pa gen pwoblèm. Bon bagay. E ti piti sa san dout paske se youn nan moun ki bon nan casting nan. Ok, m fini, m mèt ale. Wi, bonswa. Mwen menm sa m te ka di, mwen m tèlman kontan paske depi lè m konnen mwen vini isit lan, men m te Ayiti, m te konn jwe dèfwa. Depi lè m konnen m vini isit lan, epi depi lè m vini isit lan, m t ap pede jwe nan ti feyton La Lomana. Epi manman m toujou ap joure m. L ap di m konsa, ou toujou ap mache fè makak. M di non manman. M gon kote m vle rive, m gon kote m fikse. M gen dwa sa ka rive jodi a m pa ko atenn avèk objektif mwen, men wa konnen si m gentan kòmanse jwe nan ti sa yo, m ka, lè m rive yon lòt kote m ka degaje m. Lè pou m vini nan casting nan, manman m joure m, manman m di ou p ap pou m pa, m di non manman m prale. E m pa t menm kòmsi m pa t gen tan pou m te vin enskri. M gen yon zanmi m ki rele Tabita, li vini, lè l vin la, li di Widiana, ah, m gen yon zanmi m byen ansanm avè l anpil, fò m oblije enskri l paske li pa gen tan pou l vini. Li enskri m vrèman vre. Epi lè pou m vini, manman m ap ban m anpil pwoblèm. Papa m ap pede joure m. M di non, m prale. M di fò m ale paske m konnen depi m ale fòk mwen bon. Epi vrèman vre, m vini. Ok. Bon bagay. E jodi a la ou bon nan, ou pral patisipe nan pwojè a? Wi, wi. Bon bagay. E m kontan, m fyè de Widiana tou, li ban nou anpil love. M sitou e nan pwojè sa ou pou pwofite fè non, pou ou ka gen piblik pa w la, demen si w vle fè casting pou jwenn anpil moun vin patisipe. Wi, m kwè sa. Bon bagay. Charly, mwen anvi pale de casting. M ap fini, m ap fini, m ap fini talè, tann mwen, tann mwen. Gon moun la, mesye. Gon moun la. Depi l pa bon nan casting nan, fèmen kamera an ale. Kiyès li ye? Ban m al swiv. E misye ki te kowèt la. Oh! Talè, talè, talè. E li, lè m di m anvi pale de gason, e li ta pral rele, misye rele Yaz. E pa vre cheri? Se li m ta pral rele. Ann ba l pale. Widiana fè casting nan, ou vin la, byen fè fanmi an, ba l dwa pou l di. Epi Widiana rele w pèsonn li di pa bon. Anfèt, m konnen ki trè pozitif paske gon otè ki di l'imagination finit toujours par s'extérioriser. Moi, à l'intérieur, je suis un homme. Ou vin nan menm bagay la la ankò. Of course. Donk nou trè pozitif e deja nou fyè ke nou di. Tabita men m ap kase, ou ban m telefòn mwen kenbe epi yon lòt bagay nan men m ap pran. Anfèt, se yon aktris ke mwen pèsonèlman m apresye anpil, byen ke rapò de fòs ke nou genyen pa enòm, men se yon aktris ke m apresye pou kouraj li. Imajine, an Ayiti, e la mentnan elle continue d'avancer, donk e sa se quelque chose pou mwen menm.